mwen di bonjou ou ankò bonswa. Alò, non an se Mèt Valery Frantz, kote nou sou zòn Mawou, nan Lyankou, kote nou vini avèk, nou pral vini avèk yon twazyèm videyo, paske se sa, se chèche ke n ap chèche tout resous ke Lyankou genyen, e pou n fè, pou n pale enpe de Lyankou. Bon, jodi a, nou vini, nou twouve nou sou yon zòn ki gen yon gwòt ladan l, e gwòt la, m kwè moun yo konprann kisa gwòt, men nou menm n ap vini avèk plis eksplikasyon. Vi ke mwen pa pou kont mwen, m ap pase kòlèg yo, yo menm y ap prezante yo epi yo menm yo pral di ki jan de moun ke yo ye yo menm. Bon, m di bonswa tout moun. E jan mèt Frantz Valery di l la, non pa m se Jeanty Masterson, e jodi a nou nan Mawou. Nou vin fè rechèch kèlke bagay nan Mawou. Bon, atan, n ap tann mèt Valery aprè, li va di nou de kisa nou pral pale a. Deja, salye tout fanatik Kenley François yo. Bon, m pa konnen nan kilè videyo a ap rive sou ou, jis ou wè moun k ap pale a deja se AD ou ankò Aristide Dunelson. E nou la jodi a nou sitiye n Mawou e sou komin Lyankou. Jis pou n prezante w yon gwòt ki si tèlman m ka di gen anpil moun ki pa rekonèt men ki se yon bagay nou tout ta dwe konnen. Deja nou la pou sa e n ap tann Mèt Valery, l ap ba w plis detay. Ou menm deja ki abòne nou di w mèsi, ou menm ki poko abòne tou, nou swete w al fè sa kounya. Ok, bon mwen di mèsi avèk zanmi m yo ki pase m lapawòl ankò. Paske jan m te di l la nan prezantasyon an, è ke nou sou Mawou. Bon, nou sou Mawou, nou vin dekouvri yon gwòt. Alò, dans un premier temps, ou ankò o nivo de listwa, yo di nou, te gen yon epòk, pa t ko gen sa k rele konstriksyon. E, vi ke pa t gen konstriksyon, lè sa a, lòm pafètman te a leta nomad. Te konn ap itilize nomadis. Lè sa a, pa egzanp, ou ka gen dwa kwaze avèk yon moun la e ou pa janm kwaze avèk moun sa a ankò. Moun yo te viv tou atravè de sa lanati ofri yo. Men mentnan, nou pral eseye gade si n ta fè yon ti istorisite. Dans un premier temps, l'histoire c'est l'étude du passé de l'humanité ou encore des hommes. Ok, men avan listwa, yo te pale nou de preyistwa. Alò, preyistwa, nou gen prefiks pre ki sinifi avan, sè ke se avan listwa. Ok, lè sa a, moun yo pa t fè konstriksyon, men moun yo te oblije itilize gwòt pou yo te dòmi ou ankò pou yo te fè yon seri de bagay. Lè sa a, li te vrèman bon. E gwòt la tou te gen yon pakèt enpòtans nan moman sa a. E lòm osi, kan yo dwa rive, kèlkeswa kote yo rive a, yo jwenn yon bagay, pa t gen afè ou te genyen, mwen menm te genyen. Sa vle di tout moun te genyen. Bon, mentnan, nou ale yon lòt kote ankò konsènan de gwòt la. Nou konnen ann Ayiti, pafètman, nou te pran endepandans nou, se apati de yon, nou gen apati de vodou. Ebyen oke, vi ke vodou a nou konnen li gen yon grand enpòtans e li itil pou nou ann Ayiti, sa pral depan de kòman moun yo itilize l. Ebyen nou di pafètman nou pa ka pa pale de gwòt sa a ki sitiye l Mawou. Byen petèt, nou se timoun ki vin dèyè. Men n al lekòl, nou aprann, fò n fè yon seri de rechèch pou n pote bay moun yo, pou n di monchè, men tout bagay ke ki gen sou Lyankou. Ebyen oke, lè n ap gade, nou wè gwòt la gen kote ke yo sèvi ladan li, paske sa toutafè nòmal, nou wè gen ti kivèt blan, li gen boutèy wonm, etsetera. E answit, yon bagay ki ekstraòdinè, paske lè n gade gwòt la, malgre li pa tèlman gran gran, men kanmenm, ou wè li kòmsi li se yon mwayèn gwòt. Èke kisa m vle di? Nan gwòt sa ke n ap gade a, li gen yon tinèl, kòmsi m te kapab di w ke gen yon kominikasyon antre sous la e gwòt la. Sa vle di, la nou konnen ann Ayiti, jan n te pale a, nou pran endepandans nou avèk vodou e nou pa ka pa pale de èt natirèl sa yo. Kisa k pase? Nou toujou konnen depi se espas sa yo, yo atire espri. Bon, kanmenm, nou konnen lè n pale de espri a, sa vle se yon bagay ki sòti o nivo de la nati, men kanmenm nou pratike yo. Sa yo, yo vrèman enpòtan paske li sèvi. E kominikasyon sa ki fèt antre gwòt la e sous la, bon, kanmenm, nou konnen nou se Ayisyen, depi n pale de sa, nou wè de kisa m vle pale. Paske, byen petèt, te gen dwa gen espri kominike a espri. Oke, tout sa yo, se sa yo, jounen jodi a, nou vin chèche e pou n fè w konprann yon pakèt bagay de gwòt yo. Te gen yon seri de epòk, tankou pa egzanp, lè pwofesè ap pale m, li pale m de gwòt, li pale m de yon seri bagay, men mwen m pa t janm konprann. Men oke, jounen jodi a, men n la a kote nou, men n la a Mawou, fòk nou eseye chèche tout sa yo, paske lekòl la jounen jodi a mande fòk li fèt, m te ka di w plis pratik e mwens teyori. Lè sa a, timoun nan viv yon seri de aksyon, e timoun nan viv li, ou pale timoun nan, e ou fin fè timoun nan viv li, lè sa a li enpòtan anpil. Oke, men o nivo de sous Mawou, m kwè lè n rive nan sous la, nou pral ba w plis detay toujou pou n di men kòman bagay yo ye. Men sèt, kounye a la, m pral pase plas la avèk ADM Dunelson, m pa konnen omwen ki pral fè yon konklizyon pou nou, kisa l wè de gwòt la ou ankò kisa m pa di e li menm si l gen yon ti bagay l ap ajoute de pli. Mwen di nou mèsi. Bon, Mèt Valery, deja ankò nou di w mèsi paske w fè nou plas. Bon, sa m wè de gwòt sa, se yon bagay m ap viv depi lè m timoun. E paske mwen menm, m ka di, gran paran m yo se moun zòn nan, Mao. E m konn vin la a kay granpè m, m konn toujou wè gwòt la. Men pa rapò avèk jan w wè gwòt lan la, e pa konsa m te konn wè l lontan. Sa m te konn wè lontan, m te konn wè l pi pwòp. E tinèl sa a ou tande k anba a, m te konn wè l toujou plis vizib pa rapò avèk jan w wè l ye a la kounye a. E moun yo te konn pran plis de prekosyon avè l paske nan jan Mèt Valery t ap di w lan, li gen yon gran pòte mistik ladan. E moun yo te konn fin fè pi gwo seremoni, plis netwaye l, pwòpte li, pa rapò avèk jan l ye kounye a la. E gwòt sa a, pou mwen menm, se yon bagay ki vrèman, vrèman an defayans pa rapò avèk jan l te ye lontan. Pou m byen di w, gen pa dèyè l, mòn nan deja vide, pa dèyè l, paske mòn nan li te plis soulve pa rapò avèk jan l ye a la. Si w ap gad dèyè l, moun yo fouye dèyè li, m pa konn sa y ap chèche, men kounye a li vide pa rapò avèk jan l ye la. E m pa gen plis detay m ka pote sou gwòt la, men se sa m te viv pa rapò avèk anfans mwen, e kounye a, se li menm mwen esplike w la. Bon, m ap bay Mèt Valery, m pa konn si l gen lòt detay l ap ajoute. Ok. Ok, Mèt Dinelson, mèsi. Bon, mwen gen yon twazyèm, mwen gen yon dezyèm zanmi ki avèk mwen. Alò mwen prè kounye a pou poze m kesyon konsènan de gwòt la, mwen m la pou m reponn. Vwala, jan mèt Valery di l lan, mèt la eksplike nou kisa gwòt lan li menm li ye, se vre. Men mwen menm m gen yon diferans m ta renmen pou mèt la fè pou mwen antre gwòt e moniman. M ta renmen plis alèz de de mo sa yo. Ok, mèsi. Bon, lè w pale de gwòt e moniman, m kwè la a, kisa ki yon moniman pou ou dabò? Moniman, kisa l ye? M ap ba w yon egzanp trè klè e answit ou pral konnen kisa k moniman. Moniman, yo konsidere l osi kòm yon dokiman. Men dokiman sa a rele dokiman non ekri ann istwa, bay ti setyèm ane. Moniman, Pa egzanp, nou gen pòtrè, pa egzanp, Jean-Jacques Dessalines, m pa prale byen lwen pou m di Jean-Jacques Dessalines. Nou prale nan komin Petit, nan komin Vèrèt, ou ankò Site Dimasè Estime. Lè w rive sou, nan antre a, antre Kaposòv e lotèl de vil dè Vèrèt, e ke kote meri a ye a. W ap wè yon pòtrè, men pòtrè sa e pòtrè Dimasè Estime. Sa a se yon moniman. Oke? Enben, lè nou ale la osi, Moniman an pa ale o nivo de estati a sèlman, menm ansyèn konstriksyon, pa egzanp lè nou pran palè 365 pòt e fenèt ki sitiye l Petite Rivière. Ok, enben sa a osi, gwòt la, nou ka konsidere l kòm yon moniman. Paske ki sa k pase? Se ansyen ansyen, depi sou ansyènte ke li la. Enben la a m kapab di ok, gwòt la ou ka konsidere l kòm yon moniman. Sa vle di, si w di moniman, e ou di gwòt, wè li, gwòt la se yon lye abitab, e pa vre? Enben si se yon lye abitab, kote sou tan, o nivo de la preyistwa, enben ok, la, nou kapab di gwòt la li se yon moniman osi. M pa konnen si w antijan, si w satisfè ou ankò, si w gen yon lòt kritik ke w ka eseye pote, m toujou prè de li. Bon, de tout fason, m satisfè de repons la paske gen bagay nou menm tou nou sipoze konnen, sa vle di yon moun pa janm twò e gran jis pou konnen yon seri de bagay ke w pa t konnen. Esansyèl la, sa vle di kesyon an li menm li te vin sou lèv mwen pou m te poze w kesyon an antre moniman epi gwòt lan, li te byen fè yon gran diferans dekwa pou m te ka, pou m te ka eklèsi sou li. Bon, de tout fason mwen m satisfè. Lòt bagay ankò pou n mete fen. ADM di Nelson pale de fason kòmsi espas la an defayans. Kounye a se yon grenn bagay pou n al fè. Mwen wè majorite kote ki gen figye, sa yo toujou gen espri ki toujou la. Moun, m wè kounye a jounen jodi a moun yo fè yon pakèt jèn mistik. E sektè vodou a, vodouyizan an, moun yo pa ba li estrikti. Si l te gen estrikti, moun yo te ka estriktire li. E answit yo te ka sèke espas la. E m kwè l t ap yon ti jan plizoumwen fyab. E lè sa a tou, m kwè yo t ap bay l valè tou. Paske espri a se kote ki fè fre, ou konprann, kote ki an silans ke l repoze. Jounen jodi a, nou kapab di tèlman moun yo vin nan afè koupe pye bwa, ou konprann, la a se yon pakèt bagay ke n pèdi. Mèt Dinèsonn vini ankò li di, w ap gade pa lòt bò a, moun yo kreze, kòmsi moun yo fouye tè a. Kisa y ap chèche? Se konsènan de gravye, sa vle di la, sa vin yon sòt de endistri pou moun yo, paske leta lage yo de bwa balanse, enben yo itilize yon fason pou yo jwenn yon seri de bagay pou yo viv, pou yo goumen avèk lavi a. M kwè se yonn nan bagay sa yo. Men gwòt la, m kwè an gwo e an laj, mwen pale enpe de li, oke, m pale enpe de li, e m kwè nou p ap janm dekouraje fè dekouvèt e n ap toujou fè dekouvèt. Mwen di mèsi.